Sabrina, di m pou kiyès ou ansent tifi. Pale m kiyès ki malandren ki papa pitit sa. Mwen pou m ka pran zam mwen pou m al fizye l. M pa konn kiyès ki papa timoun nan. Retounen nan kòk ou tande. M pa konn kiyès ki papa timoun nan. Wè wè wè. Manman, ou wè Sabrina ansent ou pa vle mete l deyò nan kay la? Kounya la gwosè mwen vant Sabrina la, si n ta fè 3 timoun, pou nou gen 3 ti dyab n ap bay manje. Ti Mona sa w ap di konsa, kòman pou mete sè w la deyò nan kay la? Sabrina e pa erè wi li ansent, se yon aksidan. Manman kòman Sabrina ansent pa aksidan? E ou genlè byen sitirè tou wi. E kòmsi m ta dwe pandan Sabrina ap mache epi li glise, li glise l tonbe sou tèt yon kòk epi timoun nan menm antre nan vant li. Timoun oo! Ti Mona, ki jan de langaj sa yo? Ki jan de pèmèsite sa yo? Isi a e mwen ki granmoun nan oubyen ou menm ki granmoun nan hein? Pa pale m non. Konn sa k pase? Al chache dlo w benyen tande, epi ou al kouche w dòmi. Ti Mona, on randevou kraze n gen, ou fè m vin lakay ou a, si papa w fin kenbe m, li p ap touye m? Sa ti nèg sa ap di la? E ti nèg fèmen dan w, e on pa bon bagay nou pral fè byen rapid, e ansent wi m bezwen ansent mwen. M wè Sabrina nan kay la, li pa janm fè anyen depi lè l ansent lan. Li pa fè okenn ti travay, tout travay mwen ki pou fè l. Mwen m ap ansent tou mwen. Ebyen oke Ti Mona, m pa gen pwoblèm non, m ap ansent ou wi. Men sèlman depi yo mande w kiyès papa pitit la, pa di se mwen paske menm m pa vle pou kòmandan vin fizye m. Non ou pa bezwen pè pou sa non. Mwen depi wè m fin ansent la yo mande m kiyès ki papa pitit la, m ap di e Lesentespri. Sa k gen isi? Ann al montre m kiyès ki papa pitit la. Wi papa w ap fè timoun nan monte anba kè m. Wè wè wè. Ti Mona sa w vin fè la pitit ou pa al lekòl? Grann, ou pa tande Sabrina ansent li pa konn pou kiyès timoun nan, jodi a pa m ap resi touye l. Èske se ou menm ki gwòs pitit fi m nan vakabon? Oh m te met kapòt wi kòmandan. An ou te kraze l vre? Wouch kaka voye nan menm. Vakabon pap kanpe banm koupe grenn ou. Alo cheri kisa w gen la? Cheri kite m di w yon bagay, wè si nèg ou pa ka jwenn papa pitit la, ale kay vakabon yo rele Lover a tande. Tonnè boule m ap touye w jodi a Sabrina. Tonnè boule m ap fiziye w Sabrina. Lover, m tande Sabrina ansent, konn si pitit sa e pa pou ou l ye. Non mwen menm. Kote Lover a? Ouvè pòt la vin jwenn mwen vakabon. Ee aa voye, kòmandan ap fizye m jodi a. Sa k gen isi? Woy, woy, humm, wouy, mezanmi, fè bagay dous ansent pa dous non. Wè wè wè. Ti Mona, al lave veso yo non pitit. Mwen menm nan, mwen menm nan, mwen menm, lè Sabrina vini li pa ka lave veso yo mwen menm, e mwen ki te voye l al ansent pou mwen mwen menm nan. Humm. Woy, e, e, op, ah. Oh, mezanmi, men timoun nan fè m tounen yon gwo balon baskèt wi. Ala vye cho sa papa. Ey Love, m wè Sabrina ansent, li di m li pa konn pou kiyès. Èske pitit la pa pou l ye vakabon? Kòmandan, mwen e pa pou mwen pitit la ye non kòmandan. Wè mwen, on sèl boul m gen m pa ka ansent fanm. Retounen nan kòk ou tande. Wè mwen, on sèl boul m gen m pa ka ansent fanm. Apa w ap pase m nan kaka Love? Kòm on sèl boul ou gen an, kot lòt boul la, sa w fè avè l? Ou te grangou manje l, oubyen w te pran l pou teke mab? Non kòmandan, m te bezwen lajan pou m achte on iPhone 17, Kounye a m vann youn nan boul mwen yo bay doktè. Sa fèt vini. Ki bagay! Manti, manti, manti ou manti kou chen. Bon oke, m ap verifye. Ou wè depi m ta wè toulède boul ou yo la, m ap esploze youn ladan yo. Sa k gen isi? Woy! Wouyy! Pitit la fèm menm gwosè ak on sak sandeble. Wè wè wè. Love ou sur ke pitit Sabrina e pa pou ou l ye? Wi kòmandan mwen sur e sèten pitit la pa pou mwen. Enben ok pa gen pwoblèm. Ann al nan laboratwa m nan m pral fè w pase tès. Bagay la pral grav wi. Kòmandan sa pou fè goyin sa? Talè w ap konnen. Ou menm ki bezwen fè transfè bay fanmi w ak zanmi w, itilize Platago. Avèk Platago, ou kapab voye kòb bay moun sou MonCash, Natcash, Zelle, Pix, etc. Sa k pi bèl nan Platago a, lè w ap fè yon transfè sou li, li gen pi bon to, li sekirize epi li vini pi rapid. Voye cash bay fanmi w, zanmi w sou Platago. Ale kounya sou sit la www.platago.com.mx. Zanmi m, itilize Platago. Èske se ou menm ki gwòs pitit fi mwen an? Wi, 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 kòmandan, e mwen menm ki papa pitit la. Ala vye cho sa papa. Ti Mona m pa kwè. Sa m wè a e pa sa, ou poko menm fè travay nan kay, epi ou gentan abiye w ou pral soti kote w pral la? Oh oh, m pral kale wòch manman, m pral souke ti mouda m nan lari a, m pral fè gran panpan. Wè, wè, wè. Fwenk mouda w la w chita Ti Mona ak ou pral fè gran panpan w lan, ou bezwen vakabon gran panpan tize w? Woy, manman, men pitit la ap vini, silvouplè al chache yon veterinè pou mwen. Sa k gen isi? Pouse Sabrina pouse. Madanm ou pete twòp. Anndan w pouri. Wè, wè, wè. Simona, kote Sabrina? Al di konsa menm jwenn yon papa pou pitit li a. Sabrina pa la non papa, li te gen tranche, manman m t al lage l kay yon veterinè. Ala frekan mesye, ala frekan. Menm si m konnen Sabrina pa bon vre, men kòman manman w al lage l kay yon veterinè a? Sabrina yon bèt li ye? Mwen m pa konnen non papa. Ale sou twazyèm gran ri a, nan klinik kote yo konn bay ti kabrit yo vaksen an, e la w ap jwenn Sabrina. Vwazin, bon pitit ou ap akouche olye w ale pou al pran swen l epi w vin lakay mwen. A vwazin, Sabrina gen plizyè doktè ki ap pran swen l. Mwen m la m vin lakay ou se pou w ka pran swen m tou. Men vwazin, kòman sa se fè chak lè w bezwen pran swen se lakay mwen w vini, mari w pa konn pran swen w? A, li pran swen men ti swen l ban mwen an pa sifi, li pa ka rive nan pwolongasyon. Doktè, kòman w wè pitit fi m nan ye la, li gentan fin akouche? Dezole mesye, ou genlè twonpe w etablisman paske isi a se yon klinik veterinè, se bèt nou bay swen. Wè, wè, wè. Antouka mwen m pa konnen, se talè a m antre lakay la, epi pitit fi m nan di m se la manman Sabrina mennen l fin fè akouchman. Ah bon, eskize mwen mesye, ou se mari dam fou ki te vin mennen pitit li a fè akouchman isi a? Humm, dezole pou deranjman. Humm, demwazèl la ni nan sal akouchman toujou wi, depi maten m wè se pete l ap pete pete isi a sèlman, men l pa janm fè timoun non. Nou tèlman pa konpetan. Al chache yon sizo avèk yon gwo egwi ban mwen, epi mennen m nan sal operasyon byen rapid m ap jere sa. Sa k gen isi? M pral petri ti bebe k nan vant ou yo. Aya, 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 ouh! Mwen pete boul grenn li! Manman, je m bouche mwen, m pa wè anyen non mwen, m pa wè anyen non. Wè, wè, wè. Simona, Kisa w vin fè isi a? E pa lakay m te kite w? Mache w al kouche w dòmi. Woy, manman ou genlè pèdi yon gram. An papa m pa la, kounya m ki bo ki ap bo a vwazen an, epi kounya ou panse ou ka pase m lòd, mwen k granmoun ou kounya wi. Manman konn sa pase, mache w al lakay al lave veso yo tande. Hehey, ou pa serye ti Mona pitit mwen. E linèt vwazen an m t ap ranje pou li tande pitit. Ahan, Padon grèf yo bouche je m nan, ou panse m pa wè lè w t ap drive ti bouch papa m nan nan bouch vwazen an? Sabrina retounen vin akouche tifi. Non mwen m pap ponn okenn ti bebe jodi a. Wè, wè, wè. Ey, doktè, Sabrina akouche, konbyen pitit li fè? Mesye, mwen vrèman dezole koz pitit fou la sove lopital lan, li pa vle doktè yo retire timoun yo anndan vant li. Kouman nou kite Sabrina sove lopital la? Nou pat ka mare pye l avèk on ti kòd? Bon ok, wè kote m jwenn avèk Sabrina, ak kout pye nan mouda m ap fè l ponn timoun yo ban mwen. Sa k gen isi? Retire kolan pou ti bebe a ka soti Sabrina. Ou fout bezwen wè ti bobo m? Wè, wè, wè. Doktè, ban m bon nouvèl lan, Sabrina fè pitit yo kounya? Ah, nou vrèman dezole mesye, Sabrina pa vle pouse timoun yo. Ou pral oblije fè sezaryèn, pou sa w ap peye 1 milyon dola. 1 milyon dola? Gad kijan Sabrina pral lage m nan vòlè mesye. Ban m di w non doktè, si n jwenn yon vye pikwa nou pa ka retire timoun yo nan vant li avè l? Woy! M pap fout pouse ti bebe mwen, men m ap twalèt timoun yo a soti. Hello fanmiy mwen kòman ou ye? Mon konpè nou byen! Tonton Sabrina ansent li pral fè sezaryèn, voye kòb pou nou ka peye operasyon an. Timona, lè w wè granmoun ap pale depi yo pa envite w pa antre nan pawòl la tande. Humm m te ka voye kòb pou nou vre wi, you know kote mwen ye a pa gen biwo Western Union epi nou pa ka fè Unitransfer akoz papye nou espire. Papa pa okipe dyaspora kou rèd la tande ak zo kwòk dan sou konn zo kwòk dan elefan. M'en sak fè fredi pa kokobe l nan peyi moun yo non. Wè, wè, wè. Epa vre ti Mona cheri, mwen sonje nou an Ayiti vre wi, M te ka voye ti kòb pou nou men nou pa gen posiblite a, kote a lwen. Manti, manti, koken. Depi nou lòt bò, nou toujou ap bay manti pou n pa voye kòb ann Ayiti. Ou wè lè Trump lage nan mouda w, tonnè boule m ou vin ann Ayiti n ap kouri dèyè w. Timona, wè sa son konvèsasyon adilt li ye, pa antre ladan l ok. Kòmandan, mwen wè Timona genlè gentan fin jèn fi nèt wi. Antouka, kote pou mwen al fè transfè a lwen, sa fè mwen pap ka al fè transfè pou nou. Ee, ou pa ban m may sa, ou pa bezwen deplase. Wè kote w chita a, ale sou Play Store, gen yon aplikasyon ki rele Platago. Depi w voye kòb la ladan l, kounye a nou ka jwenn li swa sou MonCash oubyen sou NatCash. Menm minit ou ka voye sou telefòn mwen pou mwen pou m ka ekri a ti mennaj mwen. Talè, Timona, sa vle di la ou gen mennaj? Ooh papa, e ti bèk mwen k chape wi. E fè kòmsi w pa tande, ann konsantre n sou lajan an pito paske l pi enpòtan. Oh, mesye, apa kòb la gentan rive, bay Platago sa rapid tou. E, kounya Timona ann pale non, m pa bliye w non. E, kisa w te di ou gen ti mennaj w ap ekri avè l? Ki laj ou genyen, hein? Mete w ajenou m pral kale w. Way, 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 way. Timoun gen, we, men 8 an gen, we, papa pral kale m bon ti gason. Sa k gen isi? Woy, sa genlè timoun yo vle soti nan vant mwen wi. Ban m gentan kouri al ponn yo nan twalèt lakay la. Love, fòk ou achte vyann pot pou Sabrina. Non kòmandan m pa gen kòb. Kisa? Ou fin gwòs pitit fi m nan, kounye a w pa vle achte Barbecue pote pou li. Ala vye cho sa papa. Woy, woy, ti bebe yo dwèt soti kounya wi nou an sekirite, soti pou n ka bwè tete. Manman, men mwen Sabrina ap akouche nan twalèt la tande. Si l te ka fè timoun yo vre, kounya nou t ap rele ti pitit yo ti twaleto avèk ti twaleta. Timona, e pa vre, M pa kwè Sabrina te ka fè yon bagay konsa. Enben manman, kòman w fè manfouben konsa apa w ret chita la w pale de Sabrina fè timoun nan? Timona pa enmède m ok, epi mache w al devan barak ou, lè Sabrina fin fè timoun nan pou yo ka netwaye l, paske mwen m pap manyen ti bebe twalèt. Sa k gen isi? Anmwe doktè m pap fè sezaryèn mwen, m pral ka Love a, l ap fè che mwen pou mwen ti bebe ap soti byen rapid. Retounen nan kòb ou tande. M pral ka Love a, L ap fè che mwen pou mwen ti bebe ap soti byen rapid. Sa k gen isi? Sabrina tounen vin fè sezaryèn nan tifi. Non, non mwen non m pa dakò, m pap ba doktè met kouto sou mwen m pa ti kabrit. Humm voisine, tu es la plus belle fleur du quartier. Wè chak fè m wè w, tu sembles avec une bondye. Mezanmi e bèl ti pawòl sèlman kap tonbe wi mezanmi papa m jèn jan papa m ap koze. M renmen sa wi papa ou flannè ou kenbe ti gigenn sa la wap met may. Woy, kòmandan sa e pitit ou? Kote je l, kòman l fè wè? M pa wè non vwazin m tande e si gon bagay ou te anvi fè pa m nou mèt fè l m pap wè non. Ala vye cho sa papa. Men ki adiyès sa? Timona, al kouche nan kabann ou. Love ti bebe yo pa vle soti, m pote bò fè chemen pou mwen avèk materyèl ou a. Sabrina pa enmède m, pitit ou a plen papa, al chache bon papa pitit ou a. Wey, tonnè boule m depi ou pa ouvè pòt la, m ap plen devan kay ou a ak twalèt. Sa k gen isi? Ap berejèn sa m pral fè chemen pou ti bebe a ka pase. Sabrina, kisa w ap fè nan kizin nan la? Oh mezanmi, y ap kenbe m. Antre bagay, antre oh oh. Vwazin, m santi men m ap grate m, ban m manyen komisyon w lan pou m wè ki gwosè l ye. Oh, talè vwazin, sa w gen la w prese a, e si yon moun vin wè nou, timoun nou yo tou deja dezòd deja. Non, ou pa bezwen pè, pa gen moun la. Ou mèt ouvè komisyon w lan ban mwen pou m ka distrè m. Ala vye cho sa papa. E pa manti non vwazin, ou mèt ouvè komisyon ou pa papa m pa gen moun nan kay la non. Simona kisa w ap fè dèyè pòt la la hein, vwazin te kwè pat gen moun la, kounya yon ti pen a komisyon pot pou papa w epi w kache dèyè pòt la w ap tande. Humm wey, yon ti pen a komisyon hein, ou vin bal met sosis nan pen an pou ou. Timoun oh! Simona, twòp pale anpil, soti nan lari al jwe avèk ti santi pise parèy ou. Simona, apa w pran lari kounya, te kwè m konnen papa w pa konn kite w soti. E pa mwen ki di m pou m mèt soti pou m al jwe, ann al fè ti jwèt manman ak papa. Sa k gen isi? M defann Love pa manje ti manje plen vitamin sa m ap fè pou li a. Humm. Alo cheri, men manje a wi. Wouch! Ok Lalove, ou pral gen menm gou a ti bobo m? Au revoir. Manman, fè rapid di m kisa w sot fè kay vwazen an la. Ah, anyen, m pa sot fè anyen, Ti Mona. W ap bay manti manman, mache w al met ajenou lakay, jodi a m ap kale w pou ti gason. Wè manman, m p ap kale w non, men, apati de jodi a piga w soti san otorizasyon m. Ti Mona, e mwen k manman w, e mwen k gen dwa pou m ba w pinisyon. Silans, m pa ba w dwa pou w pale. Epitou manman, lè w ap mache m wè pye w pa ka touche tè, mwen m panse e zuzu w te zuzu, epoutan e pye w ki te lejè. Ti Mona, ou frekan, ou soumoun, ou pèmèt, kiyès w ap rele pye lejè a? Ou genlè, talè m fout w yon souflèt. O, a e sa w di oke. Papa, talè a m sot kenbe manman m ka vwazen an. Mwah! Talè Love, m santi vant mwen ap bouyi, ti bebe yo genlè ap desann. Woy! Woy, woy, woy. Eh! Ah! Woy! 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 Mi ap ouvè tchoul pou yo soti! Mi ap ouvè tchoul pou yo soti! Ala vye cho sa papa. Eh! Kote mekanisyen ki gen isi an yo? Hey! Mesye avanse mennen vini m depoze l sou kabann nan. Depoze l dousman, atansyon. Depoze l, ok nou pral mennen l nan garaj. Doktè, pitit fi m nan yo di m e la yo mennen l vin akouche nan lopital sa. Nou pa t fè pònografi pou li? An, m konprann mesye, se pa pònografi, se sonografi. Nou te fè l wi, nou wè Sabrina gen nenpòt 7 pitit anndan vant li. Oh! Kisa w di m la doktè? Nan peyi di sa moun tou mal pou manje, pou ti pitit la ta ouvè pye l pou l ponn 7 ti bebe. Ou konn sa n ap fè doktè? N ap di Sabrina e fos kouch li fè, n ap touye 5 nan ti bebe yo tande. Doktè, yon sèl ti bebe pou retire nan vant mwen tande, rès yo kite yo m a fè yo nan mwa desanm. Sa k gen isi? Pouse Sabrina! Woy! Ou kaka twòp madanm, genlè yon bwa mayi map met nan mouda w. E tounen nan kòb ou tande. Ou kaka twòp madanm, genlè yon bwa mayi map met nan mouda w. Ala vye cho sa papa. Simona, Sabrina resi ap akouche atò wi, doktè a di e 7 timoun li pral fè. 7 ti bebe ou di papa? Ebyen Sabrina yon poul pondez. Wè wè wè. Non men ou mèt kòmanse achte ti sak sandeble lage nan kwen kay la papa. Paske ak lavi di sa, si Sabrina ka ouvè kòl poul fè 7 ti bebe, sa plis ke yon ti manman kochon. Hey Simona un peu de respect. Sabrina pi gran pase w, menm si sa w di a w gen rezon vre. Mwen menm nan m ta kontan pou tout ti baka sa yo mouri nan pasaj, paske m pap vin dakò pou plat manje m ap diminye pou timoun non. Felisitasyon Sabrina! Bagay la pral grav wi. Men ti kabrit ou Sabrina, ki non wap ba li? Sa k gen isi? Men ti kabrit ou Sabrina, ki non wap ba li? Woy mezanmi vant mwen pa bon. Apa kounya m akouche e yon ti kabrit mwen fè? Wè wè wè. Non Sabrina, se lopital la ki fè w kado kabrit la. Oh, ebyen al dèyè ti bebe m ban mwen, m pa vle kabrit mwen. Vwazen cheri, sa fè 2 mwa depi m ap krache epi m pa wè 99 plis 1 m. Sa vle di la m ansent men bebe a e pou ou l ye wi. Vwazin ou genlè fou. Ou nan kay ansanm a mari w ansent wap vin di m bebe a e pou mwen l ye. Mesye, al chache papa pitit ou a tande. Vwazen wè, m ap sèmante devan Sentana fanm se rat bebe a e pou w l ye. M gen 8 mwa wi depi m pa ba mari m anyen nan kay la. Enben mwen m pa konnen, m pap ka pran timoun nan non. E di mari w konsa ou te nan pèdans oubyen chache yon may ou met sou li, men mwen menm bebe sa m pap pran l. Cheri, m gon bòn nouvèl pou ou, mwen ansent nou pral gen yon bèl ti gason. Epi yo koke yo mètdam. Manman, ou sur ke pitit sa e pou pa m li ye? Eh, m pa konnen, antouka fò n ta fon tès PPN wi paske pitit la gen dwa e pou vwazen an. Ala vye cho sa. Simona, silans tande tifi, silans. Cheri, m pa fè w konfyans vre non, m wè w renmen al kay vwazen an souvan. Mache w n al lopital la, nou pral fon tès BBN pou m konn si ti bebe a e pou mwen l ye. Mezanmi, m mele wi. Kisa m ta fè la Sentana fanm se piten sove m non. Sa k gen isi? Sabrina, e sèl ti bebe sa w akouche wi, li te gentan manje lòt ti frè l avèk lòt ti sè l la yo anndan vant ou. Timona pale vit paske mwen m se voye paran m voye m mwen m prese menm. Oh oh sa gen la ti nèg wap fèm timid wi sa w konnen m gen la m renmen w epi kounya Renmen avè m non, m bezwen gen yon ti mennaj. Wè, wè, wè. Ah, ou pa enterese m Ti Mona. Non sèlman ou pa gen tete, epi ti mouda w tou plat. Jan de fanm sa yo, nou pa enterese m. Quelle humiliation! Quelle déception! Paske m pa gen gwo mouda, pa gen okenn ti gason ki vle renmen avè m ya. Ou menm ki bezwen fè transfè bay fanmi w ak zanmi w, itilize Platago. Avèk Platago, ou kapab voye kòb bay moun sou MonCash, Natcash, Zelle, Pix, etc. Sa k pi bèl nan Platago a, lè w ap fè yon transfè sou li, li gen pi bon to, li sekirize epi li vini pi rapid. Voye cash bay fanmi w, zanmi w sou Platago. Ale kounya sou sit la www.platago.com.mx. Zanmi m, itilize Platago. Sabrina, mwen anvi manje vyann. Men ou menm ti bebe sa, yon ti dyab ou ye, apèn ou fèt ou poko menm gen inèdtan ou bezwen vale vyann. Doktè, mwen ansent, mari m voye m vin fè yon tès ADN, men m gon ti pwoblèm paske pitit la e pa pou li l ye. E poukisa w oblije esplike m bagay sa yo? Nan kisa bagay sa regade m? Doktè, mwen vle pou fè yon fo tès pou mwen. W ap ba mari m yon fo tès kote l ap wè pitit la e pou li l ye, e poutan e pa vre. Apre sa mwen m ap jere w. Ebyen mwen m pa gen pwoblèm non, men m twò avèti sou sa, mwen m gen andirans. Ou pral fè dezèdtan anba tòlping nan la e ou pa gen dwa pou kouri. Mezanmi, m pa gen lechwa non. Si m kite mari m konnen pitit la pa pou li, l ap fizye m, apre sa l ap fizye papa pitit la. M genlè ap reziyen m pran bagay la wi. Sa k gen isi? Woy! Bebe Mina kisa w fout kraze la tifi? Fè rapid vin jwenn mwen! Woy! Mwen pa ka kare, mwen pa ka kare. Wè, wè, wè. Papa, kounya Sabrina fin akouche, poukisa w pa mete l deyò nan kay la pou l al jwenn mari l? Kòman sa Ti Mona? Kounya Sabrina yon timoun li ye, ou bezwen m al voye l ka gason pou yo ka sasinen l chak swa? Epi tou, lè w di m pou m mete l deyò nan kay la, si se ou ki te ansent lan, ou m te mete w deyò w t ap kontan? Oh, mwen menm papa m pa egare. Lè kon lè m ap fè l, m toujou fè pridan pou m pa. Talè papa bouch mwen chape, e m menm sa m t ap di, e m pa ap janm ka ansent paske mwen m pa nan ti gason. E pa vre Ti Mona, e pa vre, ou pa te ka fè m sa Ti Mona. Ti Mona, ou pa kwè te ka al nan ti gason Ti Mona. Ou wè konn sa k pase, tann mwen la, m pral nan kizin nan, m pral nan yon manch pilon. Depi wè m verifye m wè w pa tifi, m ap tou fout ou deyò nan kay la. Sa k gen isi? Gade sourit! Wè, wè, wè. Oh bebe Brina e chat ou ye? Ti pitit la tèlman visye l tèlman renmen vale vyann, ou gen pou l pran sourit pou l met nan dan l. Bebe Brina, tonnè boule m ou pa bwè nan menm gode avè m ankò. Doktè, kite mwen al pipi avan, apre sa m ap vin jwenn ou tande. Kisa w ap di la pasyant? Mwen kapab akonpanye w. Okontrè, m ap fè w pipi pi byen e m ap fè w pipi pi rapid. Non doktè, mwen pa dakò paske bagay sa yo se mari m ki pou fè yo, ou menm ou pa mari m. Mwen pa konprann ou madam, ou bliye ki kondisyon nou te gen oubyen e sou w sou? Nou gen kondisyon mwen m ap fè yon fo tès pou ou pou w ba mari w, apre sa nou menm w ap dakò pou m fè yon ti deblozay ansanm avè w epi mwen w ap radote. Doktè eskize m wi, kòm m wè w gen lè k pral fè kèk operasyon pou madam nan, m ap soti epi lè nou fin fè sa n ap fè a mwen m a tounen tande. An ou te la toujou ou menm nèg, ou pa wè lopital la okipe, monchè fou deyò tande. Sa k gen isi? Non doktè pa pase pa devan pase pa dèyè pito. Wi, ou jwenn li? Ou mèt poze swen w nou pa prese. Oh! Ala vye cho sa papa. Ti Mona, pote ban mwen sou tifi tifi. Pa anmède m granmoun e mari m wi yo bezwen verifye a. Wè, wè, wè. Ey doktè, madanm mwen te vin fè yon tès la kote l ou pa wè l pou mwen? An, madanm ou an kòmandan, mwen gentan fin pran swen l wi. Ou mèt pran yon ti pasyans tann yon 5 minit paske li kouche nan chanm dèyè a li ap pran fòs li, li yon ti jan fèb. Kòman madanm mwen kouche nan chanm dèyè li fèb ou sot pran swen l ki bagay sa? Madanm mwen se yon tès BBN wi li te vin fè. Ah wi, nou fè tès BBN nan pou madanm ou deja wi, e se ou menm ki papa pitit la ou pa bezwen pè, Ou mèt pran swen pitit ou nèt, gaz koule, madanm ou pa janm twonpe w. Epi, yon koke yo met dam. Doktè, m gon ti pwoblèm nan zo, m bezwen pou n ta pran swen m wi, paske avrè m te kenbe yon vòlè, li fout m yon sèl kout baton nan senti m epi l kouri. Wè, wè, wè. Ya, mwen konprann wi. E ou mèt al kot enfimyè a dèyè a epi di l konsa pou l fè yon radyografi pou ou, oke? Bonjour monsieur, kijan mwen ka edew? Ko manman, gad gwosè yon kamyon mesye. Ti cheri l pa gen chofè, si l pa gen chofè mwen m konn kondi. Sa nèg gen isi? M pral achte kilòt ponpon pou ou bebe. Manman mwen m pa vle kilòt ponpon limena m ye banm kilòt tanga. Wè, wè, wè. Konbyen ou vann daypè yo? Manman kilòt tanga m di w m vle m pa vle daypè. Bonjou ti Mona, jodi a ou resi vin wè m. Grann, mwen bezwen w wi, ban m di w yon bagay, èske w toujou vole lougawou? Wè, wè, wè. Oh ti Mona, ou genlè maledve menm jan avèk Sabrina. Kisa w ap di m la, ou konnen m se lougawou piti. E bagay serye m ap pale avè w la wi grann, e djòb m gen pou ou wi, m wè Sabrina fè yon ti pitit lakay la, sa tèlman dezòd, m bezwen pou w manje l pou mwen. Sa w ap di la ti Mona? Konbyen jou timoun Sabrina gen depi l fèt? Grann, timoun nan gen 2 jou depi l fèt. Men timoun sa tèlman vale, li pa vle wè vyann. Chak ti vyann ki gen nan kay la l manje l. E pou w manje l pou mwen tou grann. Ebyen ti Mona, aswè a bò minwi lè tout moun dòmi wa vin ouvè pòt la pou mwen tande. Na manje l ansanm, ma pran moso, wa pran ti moso tou. Sa nèg gen isi? Manman kiyès ki papa m? Mwen pa konnen bebe Brina. Manman, ou genlè pa bon, ou te rat. Ala vye cho sa papa. Hehehey! M tande vwa bebe Brina wi, li genlè poko dòmi. M pral antre anndan tou dousman la epi m ap manje l. Manman menm konnen manman p ap konn sa. Oh, kiyès ki etenn limyè a? Wè, wè, wè. Anmwey ti bebe sa son ti dyab son ti demon li ye. Ti bebe pa kouri dèyè m mezanmi men ti bebe ap pranm wi papa Bondye sovem. Mezanmi m sezi ti Mona pran ti dlo mwen pou m bwè silvouplè madanm. Ti bebe Sabrina manke touyem yèswa. Wè, wè, wè. Enhen, li byen fèt grann. Te kwè te di w pa lougawou, e yo manke fè fyèl ou. An ti Mona ou te konnen ti bebe a on ti demon l te ye pou w pat di m sa, bon poutèt sa m ap manje w nan plas li. Sa nèg gen isi? Manman, manman m vle vyann, ban m vyann pou m manje. Bebe Brina m pa gen kòb pou m achte vyann tifi. Si w bezwen vyann pou manje, ann al nan forè a n ap kenbe lyon Ariana yo, nou touye yo n manje. Sabrina, èske ou ansent toujou? Non bebe Brina m pa ansent. E kòman trip ou fè gwo konsa manman? E krapo w ye? Wè, wè, wè. Manman, kòm ou t al fè tès BBN, kounya la alafen ak pase menm, pitit la pou kiyès li ye, pou papa m oubyen pou vwazen an? Byen sûr ke pitit la se pou papa w li ye ti Mona. Sa w ap di konsa e pa papa w ki mari m, ou konnen m gen lòt nèg? Oh, mwen menm manman m pa di bagay konsa non. Men manman m ta renmen konnen èske pèlen an se yon eritaj li ye? Tankou m panse e grann mwen te ka kite l ba manman w, epi manman w kite l ba ou, epi ou menm ou kite l ba mwen menm ak Sabrina. Sa nèg gen isi? Bebe Brina, ou cho twòp ti vi tann mwen pou lyon pa manje w oh oh. Wey! Rete la lyon, rete la, manman m kenbe lyon an, lyon kouri lyon, lyon kouri m di w leve kouri! Non non gadon sezisman. Manman, ti vyann lyon an bon li bon. Men ou voras twòp bebe Brina. Nou voras manman, ras pa konn pèdi. Wè, wè, wè. Timoun ooh. Bonjou doktè, jodi a la m vin fè operasyon pou m ka gen gwo bounda. M bezwen pou fè m gon gwo gwo bout dach pou m ka souke. Timona, poukisa w bezwen fè operasyon sa menm? Te kwè m wè se yon timoun ou ye. Ah, fò m fè operasyon doktè, mwen m selibatè m ap kanni. Tout moun gen ti mennaj sèl mwen k pa gen, yo pa vle renmen avè m yo di ti mouda m twò chèch. Ebyen Timona, operasyon an se 500 000 dola l ye wi. Men si w pa gen kòb pou w peye, ou mèt fè yon ti renmen avè m epi m ap fè operasyon an pou ou gratis. Ala vye cho sa papa. M pa gen pwoblèm non, m ap fè ti renmen avè w. Men sèlman renmen n ap renmen, n p ap fè anyen ankò non. Lè m di w renmen an Timona, se pa bon renmen non. Se demonte w ap ban m demonte w yon 4, 5 fwa, apre sa w pa dwe m ankò non. Sa nèg gen isi? Ah manman, ou pa vle di m kiyès ki papa m? Banm papa. Wey! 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 Wè, wè, wè. Ou menm ki bezwen fè transfè bay fanmi w ak zanmi w, itilize Platago. Avèk Platago, ou kapab voye kòb bay moun sou MonCash, Natcash, Zelle, Pix, etc. Sa k pi bèl nan Platago a, lè w ap fè yon transfè sou li, li gen pi bon to, li sekirize epi li vini pi rapid. Voye cash bay fanmi w, zanmi w sou Platago. Ale kounya sou sit la www.platago.com.mx. Zanmi m, itilize Platago. Manman padon padone pitit fi w cheri. Non men Brina, w ap fè 5 jou anba kalòj la tankou yon ti pijon. Grann, mwen vin kote w la jodi a pou ka fout mwen yon kout maji piw! Epi pou ti mouda m kòmanse gonfle pou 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 tankou yon gwo balon. Ti Mona, sa pou fè gwo mouda a tifi, ou genlè panse e limenna ou ye. Grann fèmen dan w la, ti manman lougawou. Wè si w pa vle fè kout maji a pou fè ti mouda m gwo, m ap fout ou yon kout zoranj boukannen. Oh ti Mona ou pa bezwen fout mwen kout zoranj, ou mèt al lakay ou wi, men chak lè ou pral soti resite priyè sa, di zakala ozokolobwi onakawa wap wap epi wap tounen yon bèl ti fanm gwo mouda. Ok mèsi grann, men si w wè priyè w la pa ta mache grann, m ap fout ou yon sè kout konyen sèl nan figi di w la. Sa k gen isi? Pou jan moun yo renmen ti bebe sa Sabrina metel nan kalòj, mezanmi pale a Sabrina non poul ka kite ti bebe a soti. Epi pataje video a met dife nan kòmantè a poun ka jwenn rès la.